Lè yon nèg parèt devan w jan Ayiti ye la, li di w li poko manje depi maten. Si w gen 1000 goud nan men w, ou oblije ba l 250 goud wi. Bagay serye m di nou la. Pase 250 goud sa w ba li a, ou fè l evite, pase li menm, depi grangou ap touye l tout bon vre, li pa gen fanmi, li pa gen zanmi. Se sou nou menm nan lari a li konn ale pral degaje l pou l manje. Swa l fout yon kout kouto, oubyen l rale revolvè sou ou pou l pran sa w genyen pou l manje. Men si l jwenn 4, 5 moun ba l 250 goud, ba l 100 goud, li fè kòb manje jounen an epi l kapab achte bagay pot lakay li. E m ba w garanti may li, may li p ap sou fè okenn moun mal non. Paske ou ede l anndan sosyete a. Konprann? Ou ede l anndan sosyete a, li konnen lè l soti, menm si l p ap travay, li p ap fè anyen, men li, avèk lòt moun k ap travay yo, li gen mwayen pou l jwenn yon ti mwayen pou l manje avèk fanmi l.